Bonjour fanatik mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon bòn nouvèl pou ou. Yon bòn nouvèl kote ke k ap fè kè w kontan, kote ke w ap ri. Avan ke m al esplike w sa m vin di w la, silvouplè, rann nou sèvis, abòne avèk chanèl la e pataje avèk chanèl la chak e videyo nou genyen n ap kapab lè nou lage li ou menm w ap wè l an premye. Ok. Mezanmi, mwen vin anonse nou yon bòn nouvèl. Kote ke nou konnen ke yè te gen eleksyon nan Brezil, kote ke prezidan nou konnen ki renmen Ayiti, ki renmen etranje, nou p ap mete l dirèkteman avèk Ayisyen sèlman, li renmen etranje. Kote ke se prezidan sa ki bon, ki rele prezidan Lula. Misye bon yè nan eleksyon ke ki te fèt yè a. Kote ke li t ap nan diskou ke li t ap fè yè swa apre eleksyon an, misye fè diskou a, monchè, mwen menm, mwen m santi m kontan, m santi m ap viv, paske fason ke l pale, fason ke l ap esplike kòman Brezil pral vini, kòman li pral travay pou nasyon an, e li antre etranje anndan. Li antre etranje anndan. Kote ke misye di ke etranje mèt fè peyi a konfyans, ann di an un mot, nou kapab di, li di konsa, ann fè gouvènman konfyans paske gen travay ki pral fèt, gen pò ki pral ouvri, e gen pò ki pral ouvri, ou menm ki gen desizyon pou antre Brezil, ki ta renmen vin Brezil, men sa w ap fè. Pa gaspiye ti sa w genyen. Pa gaspiye ti sa w genyen, men sa w ap fè, pran yo, mete yo yon kote, lè pò a vin ouvri, ou menm pou w pa gen difikilte pou antre Brezil. Ok? Silvouplè, m pa konnen gen si moun k ap gade videyo a, si gen nan nou menm ki kapab tande ti kal pòtigè, m ta renmen w tande sa l ap esplike sou etranje ki vle fè peyi a konfyans. Ok? Vamos reconquistar a credibilidade, a estabilidade do país, para que os investidores nacionais e estrangeiros retomem a confiança no Brasil, para que deixem de enxergar nosso país como fonte de lucro imediato e predatório e passem a ser nossos parceiros na retomada do crescimento econômico com inclusão social e sustentabilidade ambiental. Queremos um comércio internacional mais justo, retomar nossas parcerias com os Estados Unidos e a União Europeia em novas bases. Não nos interessa acordos comerciais que condenem nosso país a eterno papel de exportador de commodities e de matéria-prima. Vamos reindustrializar o Brasil, investir na economia verde e digital, apoiar a criatividade dos nossos empresários e empreendedores. Queremos exportar também inteligência e conhecimento. Vamos lutar novamente por uma nova governança global, com a inclusão de mais países no Conselho de Segurança da ONU e com o fim do direito a veto que prejudica o equilíbrio. Agora, vamos lutar pelo desmatamento zero da Amazônia. O Brasil e o planeta precisam de uma Amazônia viva. Uma árvore em pé vale mais do que toneladas de madeiras extraídas ilegalmente por aqueles que pensam apenas no lucro fácil às custas da deterioração da vida na Terra. Um rio de águas límpidas vale muito mais do que todo ouro extraído às custas do mercúrio que mata a fauna e coloca em risco a vida humana. Ok, fanatik mwen yo, Ou menm ki sot tande, ki sot gade videyo kote prezidan Lula t ap prezante diskou l yè, e apre eleksyon an, e kote ke misye ap esplike on pil bagay, non sèlman pou nasyon an, e pou etranje tou, paske li site non etranje ladan. Paske nou te gen prezidan Bolsonaro ki te la avan, ou wè tout sa k ap pase nan lòt peyi, ou pa janm wè kot misye parèt tèt li, pou l ta menm pote yon ide antanke prezidan. Ou pa wè l. Kisa k pase? Sa di ke li rete sèlman anndan peyi a, l ap sanble avèk kolonn li yo, l ap sanble sa pou l sanble, men li pa wè etranje, li pa wè lòt peyi ki gen pwoblèm. Men nou di mèsi avèk prezidan Lula ki eli pou prezidan, sa di ke apati de premye janvye k ap vini, l ap pran plas li. L ap pran plas li paske se yon prezidan, gouvènman prezidan Lula, li vrèman bay etranje pòtinite si yo vle antre nan peyi a pou yo antre. Ou menm ki gen panse pou antre Brezil, pa gaspiye ti sa w genyen an. Sanble l. A nenpòt ki lè, gen yon pòt ki ouvè, oubyen yon baryè ta ouvè, oubyen yon fenèt ta ouvè, ou menm pou jwenn, pou kòb pa bloke w, pou lage pye w. Ok? Silvouplè, ou menm ki tande videyo sa, pataje l avèk zanmi w yo pou yo konnen sa k ap pase anndan Brezil. Pataje l, abòne, e nenpòt enfòmasyon w genyen, n ap voye l pou ou, pou w kapab fè tout aranjman w pou w kapab antre Brezil.